Kontrèman ak jan anpil moun panse, reyisit pa yon fruit du hasard. Ou pap leve yon bon maten epi ou leve ou wè ou reyisi. An reyalite, moun ki reyisi yo, lòske n ap etidye vi yo, jan yo fonksyone, nou wè ke moun sa yo mete an pratik yon sètèn règle de vie et avec des jours, avec des années, avec le temps, li vin des habitudes pou yo. Abitid sa yo vin fòje yon avni pou yo jiskaske yo reyisi. Nan videyo jodi an, nou pral pale de siksè, moun ki fè siksè sa yo, kòman yo viv. Kijan yo aplike règ de vi sa yo ki vini des habitudes pou yo. Bò kote pa mwen, gen kèlke ane de sela, mwen kòmanse mete kèk an pratik e m ap di nou, sensèman, lavi mwen kòmanse amelyore e eventyèlman pral chanje drastikman. M ap envite nou ansanm avè mwen pou nou swiv videyo an jiska lafen e egalman m gon bonis pou nou. Ankò yon fwa se Alix Arthur, mwen avèk nou jodi an pou m kapab kontinye prezante nou videyo sou antreprenarya, sou biznis an jeneral, paske devwa nou se pataje konesans nou, pataje opòtinite ke nou genyen avèk kominote ayisyèn nan. Se yon obligasyon li ye pou nou, se djòb nou. Videyo jodi an, nou pral pale w de abitid moun ki fè siksè yo mete an aplikasyon. Moun ki fè siksè yo, kisa yo fè pou yo fè siksè? Ann ale tou dabò pou nou di w ke si w potko subscribe, kontinye subscribe, si w potko, pandan m ap fè videyo sa la, si w potko like, kontinye like videyo an, ok. Nimewo 1, prensip nimewo 1, nou konnen jeneralman anpil fwa moun yo, anpil moun pa bay enpòtans ansanm avèk sa nou pral di an. Se bagay yo trete an kantite neglijab e ki ekstrèmeman enpòtan pou reyisit nenpòt ki moun, nenpòt ki antreprenè, nenpòt moun k ap viv yon vi familyal oubyen yon vi pèsonèl. Ok paske si ke nou pran desizyon pou nou wè aklè, pou nou eksplike w 5 rezon, 5 abitid moun ki fè siksè nan fanmi oubyen nan biznis genyen, sa vle di se yon bagay ki enpòtan. Abitid nimewo 1, nou wè jeneralman moun ki fè siksè sa yo, yo dòmi. E ou menm tou, si w vle fè siksè, règ nimewo 1, fò w dòmi ant 7 a 8 è de tan regilyèman. Chak swa, chak jou, ou dwe dòmi ant 7 a 8 è de tan. Ki avantaj sa genyen? Avantaj ki genyen nan dòmi, E lòske w dòmi byen, ou leve byen, ou pare pou w atake pwochèn pwochèn joune an. Lòske ou dòmi byen tou, li amelyore kondisyon de vi w, si ke jeneralman moun ki, pa egzanp, ou ka deside fè fè dayèt, ou ka deside fè rejim alimantè, ou pa aksepte pwa w genyen an, epi ou vle desann. Men, ann antann nou, si ou rete byen ta devan televizyon, ou rete byen ta avèk entènèt, rezo sosyal, w ap gade sa moun ap poste, oubyen ou menm tou, w ap poste, e m ap di nou sa, sa pa pral chanje lavi w tou, si ou tout tan, si w pa pran yon tan espesifik pou w gade videyo sa m ap prezante an, ou pran plezi, si w chwazi gade l au cours de la nuit, w ap pèdi nan somèy ou. Kidonk, fò ke ou planifye sa dès le départ pou ke ou pa pèdi nan somèy nou. E m ap di sa, si w vle pèdi pwa, fò w dòmi sifizamman. Si w pa dòmi ase, ou p ap ka pèdi pwa, menm lè w ta gen volonte pou pèdi pwa. E pa san rezon ki fè medsen di w moun ki vle pèdi pwa, ou ta dwe evite travay au cours de la nuit. Paske l ap redwi sou somèy ou. E anplis de sa, mank de konsantrasyon an enpòtan, si w pase yon movèz nwit, ki posiblite ki genyen pou w konsantre w? Ki posiblite ki genyen pou w konsantre w nan travay ou? Ki posiblite pou w pa ap kondwi epi pou w parèt tankou se yon moun gaga? Tankou yon moun ki sot bwè kleren oubyen yon moun ki sot, ki bon bagay kèlkonk ki delala. Donk, li enpòtan jodi a. pou ke nou pran desizyon pou nou chanje lavi nou, nan dispozisyon n ap pran an pou nou dòmi ase egalman. Paske daprè syantifik yo, daprè lasyans, nou konnen mwens on moun dòmi nan egzistans li, plis li gen posibilite pou l fè dè zarè kadyak, dè kriz kadyak. Donk, ou menm ki diminye sou kantite de tan de somèy chak jou ou dwe dòmi ant omwen ant 7 a 8 è de tan, sa vle di ou riske fè kriz kadyak. Pwoblèm kadyak ou ka genyen l a nenpòt ki moman. Donk, eseye aranje nou pou nou remedye avèk sitiyasyon sa. Prensip nimewo 2, nou wè se boire omwen 2 litres d'eau par jour. Lit dlo, kisa dlo fè pou ou? Wi, l'eau c'est le boisson naturel. Nou sonje sa? Sa vle di, se meyè fason pou netwaye òganism ou. Menm le maten, lorsque w leve, li toujou bon ke w bwè yon verre d'eau, ou bwè yon litre d'eau, li netwaye òganism ou d'une part, et d'autre part, sèvo w, sèvo an li pèmèt ke li pi byen fonksyone paske genyen oksijèn, plis oksijèn posib penetre à l'intérieur du cerveau. Paske, pa bliye, fòmil dlo se H2O. Oksijèn nan, sèvo an bezwen l pou l pi byen travay. Sa vle di, lòske w bwè dlo an, mantalman w pare pou w atake pwochèn joune an. Mantalman w pare pou w atake joune ke w kòmanse an. Kidonk, lòske w leve, fò w toujou aranje w pou konsome dlo e omwen aranje w pou bwè 2 lit dlo pou mantalman, fizikman, de manyè antyè pou pare pou atake joune ke w leve pou reyisi. Pwen 3 se meditasyon. Meditasyon nou kapab parèt on jan etone. Le fèt ke m di meditasyon. Meditasyon, anpil moun, pafwa yo pran n kòm on bagay jwèt oubyen kòm on bagay ki gen sans pejoratif, paske moun pa di lapriyè. Se on moman de priyè li ye, on moman de meditasyon, se on moman de kontak pafè ke w genyen ansanm avèk Bondye ke ou genyen ansanm avèk, pou w priye, pou w priye kèlkeswa sipò lan, kèlkeswa, lòske n ap pale de Bondye, n ap pale de nenpòt moun ou panse w ap priye, men li toujou enpòtan, paske mwen menm, m se, m ap sèvi Bondye, m se yon kretyen, ok? Donk, depi ou ka leve pou mande Bondye sipò, pou mande li pou l akonpanye w pandan tout jounen an, pou mande l pou ke li ba w fòs, kouraj e detèminasyon nan tout sa w ap fè pou reyisi yo, pou l pa kite w dekouraje, pou l fè w atake jounen epi pandan fen jounen an pou w di, ok, jounen sa a, mwen reyisi l. Epi pou l ba w anpil sajès. Paske anpil fwa, sitou sè dènye tan, e ke depi lè m kòmanse plis medite dan la matine, e men anpil fwa m medite an silans, paske m ap medite, m pa pale, ok? Se mantalman m medite. Men le Dieu créateur konnen tout sa m ap di. Paske li li sèvo, right? Donk, lòske on moun wè mwen, moun nan ap gade mwen, moun nan di m konsa, moun nan gen dwa di ke, gon bagay ki rive, epi moun nan wè m trè kalm. Gon bagay ki rive, epi m ap gade moun nan, e kòmsi, moun nan ka menm panse ke, oh, men, misye gen bon nanm sou li, èske se egare li ye? Non, ditou pa, m pa egare. Se tou senpleman, mwen menm ki leve nan maten, m mande Bondye direksyon, m mande Bondye anpil sajès, mwen mande Bondye anpil kalm, paske si w fache oubyen si w ap fè m yon bagay ki pa sa, si m reyaji sur le coup, si m reyaji ansanm avèk emosyon, l kapab mete m nan sitiyasyon ki difisil ansanm avè w. Donk, kidonk, meditasyon fè anpil bagay nan lavi m. E moun sa yo k ap reyisi an, moun sa yo ki fè siksè nan lavi yo, yo gen pwojè, yo priye Bondye sou sa. Yo priye sou sa, yo medite sou sa, epi priyè yo, jan nou konn ap di an, monte, epi gras lan desann, epi yo rete fokis jiskaske yo atenn objektif yo, ki se reyisit. Donk, n ap envite ou pou aranje w pou kòmanse medite pou kapab chanje lavi w e m pa kache pale nou, l ap trè bon. Katriyèm pwen se fè spò, li rekòmande silvouplè pou ke lòske w leve nan maten pou w fè omwen ant 25 a 30 minit de spò. Sa vle di ou fè yon seyans de spò chak maten entre 20 a 30 minit. Ann di ou pa ka, nan 7 jou w lan, ou pa ka fè l chak jou. Kidonk, ou ka fè omwen, omwen 4 a 5 seyans, ann di 4 a 6 seyans de spò pa semèn, ki ap trè bon, trè bon pou kò an, mantalman, fizikman egalman. Donk, lòske kounye an, ou menm ou pral di m ke, men, chak lendi m leve oubyen m toujou pran yon jou, m fè pa egzanp 3 zè de tan. 3 zè de tan egal a 6 fwa 30 minit. Nou dakò? Donk, men w fè l yon sèl jou. Si w fè 3 zè de tan pandan 30 minit, pandan 3, si w fè 3 zè de tan nan yon jou, epi ou konnen ou travay pou toule, tout semèn nan, li pa fèt konsa. Li pa fèt konsa, e sitou li pa fèt konsa ditou. Li toujou plis rekòmande pou w fè de pòsyon, de pòsyon de 25, 30 minit chak jou. L ap premyèman chanje abitid kò an fizikman, kò an ap aksepte presyon. E egalman, presyon sa yo, l ap reponn ansanm avè yo, sa ap vin mete bokou plis andirans nan kò an, sur le plan mental, sur le plan physique, e ou menm, w ap vin bokou plis an sante. Poukisa? Plis ou fè spò, plis kò w ap abitye ansanm avèk egzèsis fizik sa yo, epi kondisyon de sante w ap amelyore avèk le tan. Paske, gradyèlman, depi nou fin fèt, se grandi n ap grandi jiskaske nou granmoun. Men, fizikman, de pou fè spò de manyè regilyè, an, jan m sot di an, ou gen posibilite pou amelyore sètèn choz. Epi, epi, eksepsyon, moun ki vle pèdi pwa, moun ki gwo anpil yo, li toujou rekòmande. Li toujou rekòmande pou ke nou menm nou fè de seyans ki pli long, paske kò an bezwen anpil, vrèman anpil fatig, menm lè w manke enèji, kontinye fokis sou travay, travay fizik yo, ou kapab fè plis egzèsis ou menm, menm lè w fè l de manyè regilyè, ou ka travay 1 è, 2 è de tan pa jou, si ke ou vle pèdi pwa, sa e pou moun ki pran anpil pwa yo, ok. Donk, pwen 5 lan, pwen 5 lan nou pral wè, e pwen 5 sa, pwen 5 sa, se yon pwen 5 ki ekstrèmeman enpòtan, men anpil moun, sitou sè dènye tan, neglije sou li. Pwen 5 lan se faire de la lecture de manière régulière, omwen fè on 20 a 30 minit de lekti chak maten oubyen au cours de la journée l ap trè bon, men l toujou plis konseye pou ke ou fè entre 20 à 30 minutes de lecture k ap vrèman ouvri lespri an, k ap vrèman ede w mantalman pou kòmanse jounen w e egalman pa gen moun k ap li pou yo pa aprann. Plis ou li, w ap aprann. Ou ka wè yon bagay nan telefòn ou, ou pran li, ou ka gade li, ou gen yon enfòmasyon, se enfòmasyon, ok? Men veritab enfòmasyon, kou w gen sa ou mete l anndan liv. Mwen menm, m ap pataje sa ansanm avè nou, men se on videyo mwen fè. M p ap di tout bagay, paske gen yon kantite de minit pou videyo an dire. Men, si se yon liv m ap ekri, m ap pran bokou plis de tan pou m elabore, pou m ba nou bokou plis eksplikasyon, pou m ba nou bokou plis egzanp, pou ke nou kapab plis konprann. Kidonk, faire de la lecture, rantre li nan pwogram nou, dans la mesure où nou vle aprann de lòt moun, dans la mesure où nou vle fè siksè. Paske siksè w depann de kantite e kalite de konesans ke w ap akeri oubyen ke w ap mete sou ou, mete nan tèt ou chak jou. Pwen 6 lan ki se yon bonis paske w rete jiska lafen videyo an. Pwen 6 lan se ke se travay omwen nan, m konnen w ap travay, m konnen w ap travay, m konnen w gen yon djòb, m konnen w gen de djòb. Men, aranje w pou fokis sou travay, pwojè pèsonèl ou. 30 minit jiska 1 è de tan chak jou. Ou bezwen gen yon YouTube channel. Ou genyen yon pakèt bagay pou fè, odela de script, fò w ekri, fò w prepare pa respè pou odyans ou an, e egalman ou kapab pran yon tan pou w fè videyo an. E tout mande yon planifikasyon, paske pou m fè videyo la, gon planifikasyon, gen set up ki pou fèt, ok? Donk, ou menm fò w planifye pou w pa fè tout vi w ap monte desann tou, pou ke ou menm, ane 2021 an, nou nan mwa davril, nou nan kòmansman mwa davril, si w gon pwojè w ap travay sou li, aranje w pou konsakre 30 minit a 1 è de tan regilyèman pou ke ou travay sou li, pou ane pwochèn si Dye ve pou w ka gen lòt pwojè. Si w pa travay sou li, ane pwochèn si Dye ve, ou ka chanje pwojè. Men si w pa chanje pwojè, w ap tounen a menm pwojè a ankò, pandansetan ou te ka fè yon sakrifis pou travay ant 30 minit a 1 è tan sou li, pou ke ou kapab sòti tèt ou, pou kapab travay sou siksè w tou, paske siksè pa ekri de fason, li ekri yon sèl fason pou tout kalite moun, kèlkeswa koulè w ye, kèlkeswa sa w ap fè, kèlkeswa peyi w ye. Aranje nou pou ke nou fè siksè. Epi gen yon bagay ki enpòtan, nou te vle di, chak videyo n ap pran le swen pou ke, e de manyè aleyatwa, tankou san nou pa planifye, n ap pran youn nan subscribe, nan nouvo subscribers nou yo, epi nou salye l. E n ap salye, n ap salye nan moman sa, n ap salye Zafè Peyanm. Zafè Peyanm se youn nan, n ap di sa, nou pa chwazi li paske li zanmi nou. Nou chwazi l paske tou senpleman nou vle pran youn nan moun ki nan nouvo followers nou yo pa rapò a dènye videyo a. Nou di Zafè Peyann ou fè yon bon chwa e w ap kontinye jwenn anpil enfòmasyon konsènan antreprenarya, konsènan biznis. E n ap di lòt moun ki subscribe yo tou, nou fè egalman yon trè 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 bon chwa e n ap envite w pou kontinye subscribe, pou kontinye sitou like videyo sa, depi m mete l deyò kontinye like li san rete. Epi kontinye, moun nouvo subscribers ki pral vini yo, m ap toujou chak videyo m ap fè, m ap toujou pran youn, pafwa kòm m gentan videyo an gentan twò long, l ap 2 oubyen 3 pou ke m kapab salye nou, pou m kapab remèsye nou egalman paske nou subscribe ansanm avèk chanèl lan, pou nou kapab kontinye jwenn bon jan enfòmasyon sou literasi finansyè, sou antreprenarya, sou biznis an jeneral. Pòte nou byen.